Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè nou pral gad videyo sa. Non pa mwen se Rachelle François, youn nan aktris ki pral patisipe nan feyton ki se Le sens de l'amour. Se yon trè bèl feyton, trè amizan. M ap mande nou pou nou pwofite abòne avèk chanèl Bob Production an. Deviz nou nan Bob Production se travay pou nou fè fan nou yo plezi. Pa neglije kòmante, jèm, epi pataje. Mèsi, tchaw. Lanmou se paradi men se ak moun ki paradi. Mwen envite nou al swiv kokennchenn feyton sa sou chanèl Paul Agnos lan, Bob Production. Nou tout ka konnen l, li te deja lage yon pakèt bann bèl feyton deja. Wè fim sa, m garanti nou ke l ap bèl. Pran swen nou, gade l. Envite fan nou yo, tout zanmi nou al abòne avèk chanèl sa. E m rete kwè w ap jwenn bagay serye. Si w bliye non m, rele m konpetan. Ayy! Bonswa, non pa m se Ali. Mwen se youn nan aktris prensipal Bob Production. Jodi a mwen vin fè nou konnen ke n ap gen yon nouvo feyton sou chanèl la ki se Sens de l'amour. Ou menm zanmi m ki poko abòne, mwen konseye w fè sa kounya. Ou p ap regrèt paske gen bagay sou chanèl la e pral gen bagay. Tchao! Bonjou bonswa sa depan a lè nou pral gade ti bout videyo sa ki se atis paw la ki se Tiger Wong Trou de Wong jodi a m vin pase yon anons avè nou e pa twò gwo bagay yon feyton ki pral lage tit la ki se sans de l'amour haha pral gen bagay ret branche kote nou pral jwenn anpil gwo bout atis m pa bezwen site non nou sipriz pa neglije abòne a chanèl la pataje like voye yon lòt zanmi w vizite chanèl la pou ka ede nou avanse konsa tou travay la ap pi bèl. M renmen nou anpil se atis pa nou an Ti Guerre. Hello hello guys se Deborah atis paw la sa w tap tann nan pral rive gon feyton ki pral lage la tit la se Sens de l'amour m ta eseye w al gade fè yon lòt moun gade ou pap regrèt ede nou avanse menm jan tou nap ba w plezi a anpil wap jwenn anpil bèl bagay anpil atis envite lòt bagay ki pral fè kè nou kontan anpil anpil. Al enjoy ou. Bonjou bonswa se Zazou e kameramann nou e jodi a nou vini la pou nou esplike w gen yon kokennchenn feyton ki pral dewoule sou chanèl Paul Agnos la ki titre Sens de l'amour map envite nou pou nou al gade l gade l avèk pasyans paske li gen anpil bèl bagay anpil bout atis aktris kap jwe ladan map envite nou pa neglije gade l paske lap bon pou nou e lap bon pou timoun yo tou. E toujou kenbe la, abòne, fè pataje tou ansanm avèk zanmi nou ki sou Facebook, sou Instagram, tout kote. Ciao, bye bye, au revoir. Bonjou bonswa se aktris paw la Naïka mwen vin envitew nan yon nouvo pwojè ki tit li se Sens de l'amour map envitew pou wal gade voye fanmiw zanmiw tout fanmiw nèt al gade nap jwenn li trè byento enjoy ciao mes amours muah. Gen bagay gen bagay! Sòfòkè nan kay la. Pou moun ki pat konnen se Sòfòkè. M vin pote yon kokenn bagay pou nou. Sens de l'amour. Konprann? Al gade l. Pataje ak zanmi nou e m panse n pap regrèt. Tchaw! M lage. Bonjou bonswa avèk tout fanatik Bob production yo non pam se Dina mwen vin envite nou nan yon nouvo feyton ki pral disponib sou chanèl sa alò ou menm ki ap gad videyo sa pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la pouw pa rate youn nan epizòd ki pral lage yo epi peze ti klòch notifikasyon yo pouw ka toujou prezan lè nou lage epizòd sa yo ebyen babay mes amours a bientôt. Mwen se Black CC atis pa nou an ki renmen nou anpil. Jodi an mwen vin di nou nou gen yon nouvo pwojè ki sou chanèl Paula News lan ki se Sens de l'amour. E nou pataje, like, kòmantè, voye plis moun gade l. Nou konnen travay lan pa fasil men avèk kouraj nou. M panse nou menm fan yo nap rann travay lan fasil nap travay pou nou mwen renmen nou tout a la prochèn tchaww. Hey guys sa kap fèt sa kap fèt ah nou konnen sa deja nou se Paula News e nou konnen non atis la se Ekè jodi a la m vin prezante nou yon bagay. Se yon sijè nou genyen ki vin nan tèt nou, nou vle degaje l avèk fan nou yo. Donk nou te wè li byen e bèl pou nou te prezante tout fan nou yo sa ki rele sans de l'amour. Kisa sans de l'amour an ye? Donk ou konn twouve ou nan yon relasyon avèk yon moun, petèt ou menm ou konnen w byen nan relasyon an, e donk lòt moun nan li menm li santi l pa alèz. Dèfwa moun nan toujou bezwen yon lòt ki pou konble l tandiske ou menm ou la ou tou prè pou li pou ka fè tout bagay. Donk, ide a vin nan tèt ou, nan tèt nou, nou pa nou pran l byen avèk bon sans, nou vle pataje l nan yon feyton ki rele Sens de l'amour. Mwen te kwè tout moun ki pral swiv chanèl la, y ap gen bagay nan men yo. Nou gen anpil bon bout aktris, nou gen aktè yo, yo byen ekipe pou yo ba nou bon bagay. Sens de l'amour, tchaw! Ayt!